Gabèl k ap fè koze, ki pral fè koze la nan chanpyona Madan Gougous, nou konn sa deja, jan n te di l talè avèk Katalòg, nou konnen Gabèl se pitit kay la, men nou konnen gen plizyè dimanch ki pase deja e djaz yo fè afè pa yo. Aswè a n ap gen chans pou nou jwenn Gabèl ki ansanm avèk nou ki pral fè afè pa l, nou gen Flev ki ansanm avèk nou, Flev ki pral fè yon ti pale de sa l konprann de sa k te pase deja yo e aswè a Gabèl kisa l ap gen pou l fè. Flev, ou anfòm? Anfòm, e big up tout moun ki branche, tout moun k ap gade, men tout anfòm gras a Dye, men nou la, e dimanch Pak, e youn nan bèl dimanch, yo nou la, men nou la, nou pral fè afè pa nou. E se bon n konnen jodi a, jan w di l la, dimanch Pak se kanmenm se yon jou espesyal pou tout Ayisyen, pou tout moun k ap viv nan mond lan, e yo fè chwa de Gabèl jodi a pou pote benediksyon an pa rapò a sware espesyal sa a. Kisa Gabèl gen de nèf l ap pot pou moun yo? Bon, e se si men, se yon benediksyon li ye, nou la, nou vivan gras a nèg ki anlè an. E m panse jodi a se yon gwo jou li ye men, tout moun al legliz ak fanmi yo, e sa k manje an fanmi, kounye a tout moun vin la pou vin pran plezi yo men. Rès lan se pou nou, pou nou fè moun yo selebre, fete, nou konn lavi kout, e pandan n la fò n glorifye non l, fòk nou selebre lavi, e nou vin la jodi an la, apre n sot legliz, tout moun enjoy yo, la nou pral bay moun yo plezi pou moun yo ka fèmen bèl dimanch Pak sa. Dakò, plezi se plezi, men Gabèl rete Gabèl, Gabèl nou konnen li genyen, nou pap di yon pase non, men Gabèl la nou konnen li gen fanatik pa l espesyal ki petèt alatant jiska prezan de Gabèl pou yon lòt bagay. Sware benediksyon sa, èske l ka bay moun yo espwa de yon bagay k ap vini de Gabèl la pou yo? Men se si, men se si, Gabèl ap travay. E by the way, tout moun ki branche la, mwen fenk lage premye album solo m ki rele Keep Loving, ki disponib tout kote nèt. So al sou tout platfòm yo, n ap jwenn premye album solo Flev lan ki rele Keep Loving. Sa gen yon mwa depi l soti, so m espere tout moun ka gen chans al tande l, e sa k poko tande l yo. E wi men, Gabèl ap travay, trè byento Gabèl gen pou l lage tou, so m panse moun yo ka ret branche sou sa. Bon bagay, ou envite moun yo al tande album solo a, men èske w panse album solo a ka mete yon ti reta sou travay ke Gabèl li menm gen pou l fè, paske sa fè lontan moun yo ap tann yon bagay de Gabèl? Non, pa ditou, pa ditou. Se album solo pa m li ye, se pwojè pa m ke m te toujou vle lanse e pou m te ka eksprime m mizikalman. So, album pa m nan pa gen anyen pou l avèk Gabèl ditou. E m panse ke Gabèl nan studio n ap travay. Lè n pare, nou pare. Men pou le moman menm, m panse l te nesesè pou m te lage yon album kote moun yo ka gen chans pou yo jwenn. E mwen menm, you know, a 200 pou 100, men so, men pa gen delay, pa gen reta. E djaz lan gen pou l lage trè byento, epi tout bagay gen pou fèt. Flev, m te gen pou m poze w ti kesyon sa, paske m sispèk ou patisipe nan anpil lòt aktivite, pafwa ou MC, dèfwa ou nan fim tou. Kòman w jere tout sa yo menm? Kòman w jere l? Monchè, sa vle di, men nou pa gen tan ditou, men nou pa gen tan, sa fò nou pa gen tan pou nou, nou pa gen tan pou nou worry de anyen, sa moun ap di, sa moun pap di, men se travay li ye, jan w di an, m gen movie, e trè resaman mwen t al an Afrik, Nijerya, pou pwomote movie an, pou pwomote album nan. Yo, nou gen anpil pwojè, men so, lesansyèl se travay pou fè fanatik nou yo plezi, e pou sa k pa renmen w yo, kòmanse vin apresye w plis pa rapò a travay ke ou gen w ap fè. E m panse men sa li, men se travay san kanpe, lè lè a rive pou n pa ka fè l ankò, pou n di, you know what, m te bay tout sa m kapab, m fè tout sa m te kapab, la a pa gen anyen m ka fè ankò, m bay vag, men pou le moman men n ap travay. E mizik, movie, jan w di l la, ou te an Afrik tou dènyèman, sa se youn nan pi gwo fyète w, si m ta vle konprann sa, paske se si ke mizik la poko mennen w la, men kanmenm movie a mennen w la. Èske w gen yon apresyasyon panchan de movie a, mizik la, kòman w kanpe nan antre de kan sa a? Non, se mizik li ye, men e chans pou nou men, nou te gen chans pou n fè pati de yon gwo pwojè ki vin vrèman men, mwen rèv mwen se m toujou al an Afrik, men pa kont se poko mizik ki te mennen m an Afrik, se movie an. E trè byento tou nou gen pou n al vwayaje le mond antye avèk movie sa, paske yo gentan fè n dè envitasyon nan plizyè film festival ki gen pou wè avèk e pou movie an men. So sa se yon fyète li ye, sa pwouve ke yo, lè pa egzanp ou travay di men, yo se, ou pa janm konnen kisa l ka ye, se travay san kanpe men. E se youn nan pi gwo fyète m jodi an. E men m pa ba w manti, se mizik lan li ye, men m renmen sinema a tou, m renmen sinema paske yo, sinema vin ouvri yon nouvo e chemen mwen. Lè pa egzanp, imajine w al an Afrik, w ap rankontre like direktè afriken yo, w ap rankontre lòt atis afriken, lòt moun ki di yo fò n travay ansanm, fò n travay ansanm. Mwen menm m pa t gen plan pou m fè lòt pwojè, no time soon, but la m gentan gen moun k ap ban m envitasyon, k ap di m yo fò n travay, fò w vin sou album mwen, fò m sou album ou, tout bagay sa yo. So yo, it's a blessing man. M byen kontan ke movie an, big up direktè Abdias Laguerre, big up Ali, big up tout family Unexpected Love movie an. E movie an poko soti non, e sa k bèl lan, se private screening ki fèt epi kritik e medya yo wè l epi yo nomine movie an nan plizyè film festival man, so it's a blessing man. Men nou apresye sa paske lè w ap mache, se nou k ap mache paske sa fè nou anpil plezi. Li mete nou ap swiv tou, atant yo anpil. Men yè swa te gen yon randevou. Konpa Dirèk, Nemo Jean Baptiste te o randevou. E sa te fè anpil ti pale sou rezo sosyal. Anpil moun ap pale de sa jiskaprezan. Pa rapò a atant moun yo te genyen, gen moun ki kanpe bò kote ekip, gen ekip atis ki kanpe avèk ekip. Bon, gen moun ki menm di se te Etchen May kont Arly Larivière. Kòman w te wè l ou menm? A ki zye w te wè sa? Monchè, pou m onèt avèk ou menn, m pa t vrèman prete atansyon ak youn nan bagay sa yo, paske yè, bon, wikenn sa, m t al wè manman m ki ap viv nan yon lòt kote nan Florid lan, avèk fanmi m, madanm mwen, pitit mwen, m t al pase Pak la avèk li pou wikenn nan. M pa t branche de anyen k ap fèt e bon, m pa ka vrèman opine sou sa. Se talè a m rantre la, m tou vin nan FIU an, so m poko vrèman konn sa k ap fèt lan, men m swete tout moun te byen pase menn. Toutafè, toutafè brother. E nou konnen, Ayisyen yo vin la, yo vin enjoy, yo vin pran plezi yo avèk Gabèl. Gabèl renmen Ayisyen anpil, Gabèl renmen Ayiti. Nan moman sa la nou wè gon bagay ki di Ayiti la, anpil moun yo ap plenyen pou li. So, ki mesaj ou genyen ki petèt ta pote yon delivrans pou Ayiti? Monchè, m p ap ba w manti menn, m pa vrèman gen mesaj, paske kisa w pral di la ke ki poko janm di pandan dèzane menn, pandan dèzane e dèzane ke n ap di l nan mizik, n ap di l nan pa rapò a kòmsi travay ke nou fè pou peyi an, tout sa nèt. Pa egzanp, m sot an Afrik lan menn, e m choute 2 videyo, gen youn nan videyo ki gen pou wè avèk Ayiti menn, m pote drapo an tout kote, men sèt menn, bagay la se konsyans li ye menn, paske ou ka preche jan w vle, si moun w ap preche a li menm nan pa pran konsyans, pa gen anyen k ap janm ka fèt menn. So, se konsyans oubyen se yon lè menn, lè tout gwoup moun sa yo ale, m swete ke yo pa t gentan pouri rès ti jèn k ap vini yo, pou peyi a chanje menn, men se konsyans li ye menn. Tout moun nèt preche, atis chante, atis fè kanaval sou sa, atis fè mizik sou sa angaje, e mizik ki angaje. Yo, kounya menn, bon, kisa mwen menm k ap viv Etazini m ka di moun Ayiti? M pral di l kenbe la, kenbe la nan kisa? Ou wè m vle di w la menn, so, m panse menn, yo, se konsyans li ye menn, se konsyans, e yon sèl bagay ke m konnen menn, lè pa egzanp li fè nwa, se jou l pral jou. Mwen menm m ap priye se sitiyasyon an sa, se jou l pral jou. Mwen e sèlman sa ke m ap espere, ke m ap priye sou sa menn, men, yo, ki mo m pral di la avèk yon moun k ap pase mizè, yon moun ki pa, timoun li pa ka al lekòl, pa gen lajan, pa gen anyen, sa m pral di moun nan la sa. Si m al di yon moun bagay la menn, so, oh, I don't know man, antouka. Dakò, e Gabèl, nou mobilize la pou n bay moun yo plezi aswè a, sè si ke tout bagay pral oke, lespri w oke, ou prè pou fè fanatik yo bouje la? Oh, se si menn, ret branche, e nou pral byen plase la, nou pral bay plezi menn, nou pral chante, nou pral fè medam yo rele anmwey. Nou pral fè medam yo awoyo, nou pral byen enjoy tèt nou men nou pral fè sa nou konn abitye fè deja. Dakò Flev, kenbe la brother. Frèm mèsi anpil epi tout moun ret branche e nou liye l pap janm yo yeah! Bon bagay. Yes.